yon ti chita? Ou konnen akoz de bagay kowonaviris la, ou ka chita wi, men un petit peu. Ok, pa gen pwoblèm. Sa genyen menm? M vin la, ou konnen bagay konfinman sa, li vin estrese m. Pi m di konsa, jodi a m ap vin fè yon ti chita sou pak lan pou m ka relakse m, pou m pran yon ti van etou. Men ou konnen a lè sa, ou pa sipoze chita la pou kò w. Ah, ou konnen, Bondye ap veye m. Apre sa, se kijan w rele? Non m se Inez, e ou menm? M se Kenz. Ok, anchante. Ki bò w prale? Ah, m pa pral okenn kote non, m pral 19 lan. Menm labib te di sa wi pitit, so ou konnen, m pa ka rete chita anndan kay, fòk m vin fè yon ti relakse menm si m pè. Men ou konnen depi w gen lafwa, Bondye ap toujou pwoteje w, men ou konnen se lè w nan lari a tou ka gen risk pou pran maladi a, fò w pwoteje tèt ou tou. Ah, ou konnen, Bondye konnen tout bagay, so n ap swiv, e m konnen Bondye gen yon plan. Antouka. So, sa k gen la? Bon, sa k ap fèt la, nou anfòm? Ah, anfòm wi. Ah, sa fè lontan nou pa rankontre. Ah, ou konnen pa rapò de konfinman, moun pa mache, moun pa soti, nou oblije ret lakay. Nou pa gen chwa menm, paske si yo anonse yon bagay, pou konnen kòman bagay sa fè yon pakèt efè nan mond sa, nou oblije ret lakay nou. Pa gen chwa, se la pou n ta kontre. Monchè, sa fè lontan menm nou kouche. Yon ti jan pè wi nan mache nan lari a. Mwen menm tou wi, paske moun yo pa gen kè, so. Ou pa janm konn avèk kiyès w ap rankontre. Se sa, pi moun yo lè y ap touse. Gen de moun lè yo santi yo gen maladi an, wi. Yo p ap bay yo non, annik touse, kòmsi pou ba mikwòb lan ka, kòm ka degaje, pi pou lòt moun ka atrape ba yo. Antouka, se avèk kiyès w ap viv? M ap viv ansanm avèk paran m. Ok, mwen menm tou. E ou poko fini depoze yo? M poko fini non, paske Men antouka, mwen kontan rekonèt ou. Mwen menm tou, so m gen nimewo, n ap kontinye pale. Apa de sa menn, di m non menn, ou pa gen okenn sa w di nan moman sa menn? Ah, nan moman konfinman sa, brother, moun pa soti, paske tout moun ap fè pridans pou yo pa pran nan kowonaviris. Se sa menn. Nou oblije ret lakay epi manje, dòmi, benyen, epi anyen ankò nou pa fè. Nan men, nou pa gen lechwa, paske nou pa vle pran, nou pa vle enfekte, paske moman sa la, e pa moman kòmsi pou moun ap pran plezi avè Shawty la, kòmsi moman sa, e moman priye, mande Bondye padon la, tout bagay gen tan yo menn, pa moman Shawty li la menn. So, nou pa gen lechwa, nou oblije ap swiv, ap swiv kòman. Ah, ou gen mennaj? Ya, m gen yon mennaj, wi. E ou menm? Ah, m gen yon ti nèg, wi, men kòm ou konnen, lè w rankontre yo konsa, ou pa tèlman fè yo konfyans. Men m pa fin rayi l non. Si l kontinye la, se byen. Petèt m ka renmen avè l, ou pa janm konnen. Ok, men ou renmen nèg la? Pitit, m pa ka di w si m renmen l a si m pa renmen l. Kòm ou konnen, m apresye l, m pa ka di m renmen l kounya. Paske m fèk rankontre l. Antouka, fòk ou pran prekosyon avèk vagabon yo. Oh, nèg mwen an pitit, se danje yo ye wi. Ou gentan gen yon bon ti tan ansanm avè l? Nou gen yon bon ti tan wi, m ka di. Nou pral gen 6 mwa ansanm. Mwen menm, menm se nan yon fèt m t ale tou dènyeman la. Epi m rankontre avè l. Epi m pale, ou konnen m pa fè ti karòs bagay sa yo, m pa vle ban m. Antouka, m ta swete m rankontre avè l ankò pou m wè si sa a mache. M ta espere sa pou ou tou wi. Men mwen menm, se nan yon pak m te chita, pi misye vin pale avè m. Pi m pa t menm vle. Ou konn kòman bagay sa tèlman dwòl pitit. Misye mande m nimewo telefòn mwen, m ap fè ti kapris jan ou te di w ap fè an. Pi, m annik bay misye nimewo m, m di konsa, men, m di, men nimewo m, chèche dènye chif la pitit. Oh, oh, misye entèlijan wi. Li entèlijan, li jwenn li. So, li montre m ke l renmen m, li montre m li vle viv avè m, so, m ap gade pou m wè si Si sa ap mache. Si sa ap mache. Antouka, ou gen best friend oubyen zanmi w fè konfyans? Pa vrèman non, paske ou konnen zanmi Montréal se trèt. So, e ou menm ou pa gen? Ah, m te gen yon zanmi, men kòm menm zanmi. Nou konnen m fèk rankontre avè w, gen de bagay m poko ka eksplike w, men petèt avèk le tan, lè n vin alèz, m ap ka eksplike w tout sa. Enben, ok. Si pa gen kowona, m ta tou al vann nou yon ti bagay, nou bon, nou manje yon ti bagay, nou ta pale plis, men nou pa t bagay. M konnen COVID-19 deyò, so. Ok, pa gen lechwa, nou oblije, jan li ye a, nou oblije pran l konsa. Pa gen lechwa non. Apre sa, kòman tout bagay ye menm? A tout bagay la, n ap swiv, nou lage tout bagay nan men Bondye. Ben, nou pa gen lechwa, nou oblije, tout sa k fèt, se volonte Bondye, nou oblije lage tout bagay nan men Bondye. Se sa. Apre sa menm, kisa w regle, èske w pa, bon, m konnen nan moman ou pa ka sòti, ou pa gen anyen pou fè, men lè w lakay ou, kisa w regle konsa menm? Oh, manje, dòmi. Ou menm jan avè m. Se, depi konbyen jou la, jodi a m resi fè yon ti sòti la, jodi a m resi fè yon ti sòti. Mwen menm tou. Apre sa, kòman mennaj lan ye, kòman ti bonòm lan ye, tout moun anfòm nèt? Ah, tout moun anfòm, y ap fè jèn jan. Ben, pa gen lechwa, pa gen lechwa. Mwen menm tou konnen. M pa sòti, m pa fè anyen, tout pwogram mwen, tout bagay mwen kanpe nèt nan moman an, ben, m pa gen lechwa, pa gen anyen m ka fè, so, ou konnen. N ap gade, paske avèk COVID-19 sa, nou pa ka sòti, nou pa ka fè anyen. E yo mansyone nou, nou pa sipoze sòti nan lari, bagay sa yo. Se nou ret lakay, manje, bwè, epi that's it. Ebyen, se sa wi, nou pa gen lechwa non. Ou konnen. N ap gade toujou, paske mwen w ap fè bèl, malgre COVID-19 la vini, epi ou pa sòti, epi m ap fè bèl ti, ah, bagay malè nèt. Ou konnen, nou pa ka lage kò a, fòk nou. Men se sa, menm ke nou lakay la, fòk nou oblije kenbe kò a, nou pa oblije lage tout bagay sa yo menm. Ebyen, kilè n ap rankontre la ankò menm? Ah, pa konnen, lè COVID la fini. Ah, lè COVID la fini la, m p ap ba w manti. Bon, si Bondye pa gentan vini, men si Bondye pa gentan vini, lè COVID-19 la, pral gen anpil, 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 anpil bagay k ap sòti la. Ah, m espere, m espere ke se pa la fin du monde. Paske m pa kwè la fin du monde sa ka rive konsa, paske m twò jèn pou m mouri vit konsa. M twò jèn. Sa w di a enpòtan. Mwen menm tou, m gon pakèt bagay pou m fè, men nou pa gen lechwa. Si se la fin du monde ki rive, nou oblije pran bagay yo jan l ye a. Pa gen lechwa. Nou oblije, men m pa kwè sa. M pa kwè sa. Bon. Antouka, n ap swiv. Ebyen, m gon randevou avèk yon moun la, paske m gon bagay m pral regle la. M gen de bagay m ta sipoze gentan regle avan ke pita. So, ebyen n ap wè ankò wi, paske ou konnen kounye a nou pa ka bay lamen, ebyen, dakò, bye. Dakò, bye. Alo? Wi manman. Ebyen, manman tande non, ou konnen m nan lari kounye a la, m gon bagay m pral regle. Èske nou ka pale talè, paske m gon bagay serye m pral regle la. Epi lè m fini, m ap rele w. Ok? M ap rele w talè. Dakò? Sa k ap fèt? Pa pale avè m, la pou m ta rankontre w mwen. Men sa fè lontan nou pa rankontre. Ban m yon lèt silvouplè. M konnen nou pa ka kole twòp, men sa k regle menm? M pa janm wè w. Men ou konnen, pa fò de tan, ou konnen, epi ou konnen bagay COVID-19 la, moun pa ka sòti, oblije ret kache nan kay menm. Men kisa w regle menm? Sa w fè nan lari ou pa ka sòti a? Ou pa ka sòti epi w nan lari? Non, sa k fè m jodi a, m santi m chagren, m kouche twòp, m oblije fè yon ti sòti, epi pou m ka rilaks kò m. Ok. M kontan rankontre w, pa Men sa fò, men avan w ale, men kisa ki pwogram, kisa w fè kòm pandan w lakay ou, kisa w regle? Dòmi, manje, benyen, televizyon, epi. Mwen menm tou, m santi m bouke a gade kòmsi televizyon menm sa, m santi m fatige avè l. Men, m swete ou pran swen tèt ou, epi pa bliye ke nan moman sa, la pwofesi ap akonpli, nan moman sa ke nou wè tout sa k ap pase nan moman an. Ya, kòman w ye la? M pa janm tande w non. M jwe di yon bon mo pou ou. Bonswa, bèl ti moun. Bonswa. Pran ti tan mon cheri, m ap rele w talè, ok? Ok. Oh, lè sa sa w fè nan kwen an la? Ah, m kanpe, m fè ti kanpe la, ou konnen bagay konfinman an, so. M fè ti al mache pou m ka pran ti lè, paske m gen prèske yon mwa lakay, m chita lakay mwen. Men ou konnen fò fè atansyon avèk pa rapò de kowonaviris ki nan lari an, so m ta swete ke pou pa ret nan lari lè sa. Ya, m ap fè atansyon, wi. So, ebyen, ou ka di m kòman nou rele, nou ta tou fè yon ti konesans. Ah, mwen rele Maude, mwen. Mwen rele Tama. Enchante. Ok. Se tou? Ou konnen fò fè anpil atansyon avèk pa rapò de kowonaviris ki nan lari an, paske ou konnen, pou mwen menm se la pwofesi k ap akonpli paske Labib predi sa. Si w wè m konseye w sa, se paske, bon, se nan Bib lan pawòl la soti, m oblije di w sa, epi ou menm tou, si w jwenn yon lòt moun, ou ka pase mesaj la pa yon lòt moun pou l toujou fè pridans a parapò de kowonaviris lan k nan lari a. Ya, m toujou fè sa wi. Talè an m te, m sot kote. Ya, ou konnen nan moman karantèn sa, moun pa soti, nou oblije ret lakay fè pridans menn. So. Ou pa gen lechwa menn. Menm mwen menm m te gen kèk videyo pou m te sòti la, m te gen yon pakèt bagay pou m te fè, men tout sa yo menn. Paske e pa sèl mwen menm. Men se lemonn ki boulvèse paske tout moun, tout pwojè detounen akòz de sa. Ya, pa gen okenn pwojè nan moman sa. Se sa ki rann ke pa gen moun ki enpòtan pase yon lòt. Tout moun ka wè sa kounye a. Ya pa gen plis ke lòt, paske gen yon pakèt moun ki konn a di, a ou m pa kamarad ou, nan moman sa la pa gen bagay sa la menm menm menm. Pa gen ki de kesyon ke ou pa kamarad mwen, m pa kamarad ou, se karantèn li ye, se covid 19 li ye nan moman sa la, paske pa gen moun ki enpòtan pase. Pa bliye al abòne chanèl YouTube HNT Konpa Production. Se te yon mesaj HNT Konpa Production. Yo HNT Studio Production Pou tout solisyon evedman, maryaj, kasten, rap kreyòl, mizik love, kominyon, pòdi pomo, fim ayisyen, batèm, pa neglije kontakte HNT Studio Production nan nimewo sa 438 524 8276. Ya heard!